Èske Bondye egziste? Depi okòmansman de legzistans nou e posteryè avans nou antanke entelektyèl kòm syantifik e pandan plizyè milye dane, nou eseye esplike ki kote legzistans nou soti. Èske l posib pou gen yon èt siprèm ki toupwisan, omniprezan, omnisyan, ki alafwa jij e pwotektè, ki responsab tout legzistans, ki kreye tout sa nou wè yo e sa nou pa wè yo? Wi, omwen se sa nou aprann atravè relijyon yo pandan tout listwa nou. Se pa pou anyen, men aktyèlman gen plis pase 4000 relijyon nan mond lan. Men alafen yo tout dakò sou yon sèl bagay, legzistans de yon sèvo divin siprèm. Men, kisa lasyans ka di ak modèn kouran entelektyèl sa yo, apwopo de tout sètitid, yon kesyon ki plis kontwovèsyal depi nan tan lontan? Èske Bondye egziste? Daprè sa nou obsève nan lanati a, tout bagay gen yon kòmansman. Mwen menm ansanm avè w de yon fason ou yon lòt, nou gen yon kòmansman e alafwa nou gen yon koz. Yon bagay ki te pwovoke legzistans nou. Se konsa, tout sa nou konnen gen yon koz. Jiska mentnan nou poko konnen anyen ki te kreye ki pa soti nan anyen. A chak bagay gen yon bagay ki te la anvan l. Men, ann ale pi lwen nan tan ki pase yo. Okòmansman de legzistans, yon bagay te dwe kreye tout bagay sa yo. Te dwe gen yon koz, o pou omwen, se sa pozisyon agiman kosmolojik la ki pale sou legzistans Bondye a defann. Nimewo 1, tout sa ki egziste gen yon koz. 2, linivè a egziste. Pou otan, linivè a gen yon koz, e koz sa a, daprè agiman kosmolojik la, se Bondye. Pakont, anpil entelektyèl kont kwayans sa a, paske premis sa yo gen yon bouk de kesyon enfini ki makònen ak yo. Bondye egziste. Si Bondye egziste, ebyen daprè premis 1 an, li ta dwe gen yon koz. Kiyès ki kreye l? Si Bondye ta bezwen gen yon koz, ebyen li pa Bondye. Si Bondye ta bezwen gen yon koz, ebyen nou pa kapab konsidere l kòm yon Dye. O nan pi bon ka, yon dye ki te gen yon dye ki te la anvan l, e ensi de swit. Se sa k fè pandan syèk yo ap pase, yo te toujou ap modifye agiman sa yo dekwa pou yo pa tonbe nan kontradiksyon sa yo. Bondye pa gen pou l anba yon lwa natirèl, o yon lwa pou omwen nou menm nou konsidere envyolab. Bondye dwe egzante tout lòd natirèl yo, konsa li t ap yon koz san koz. E si agiman kosmolojik la ta yon verite, e li ta montre legzistans yon koz premyè, poukisa li asime ke koz sa a gen yon pwopriyetè divin? Legzistans nan premye koz sa a, ki baze sou agiman kosmolojik la, pa fè nou dedwi ke koz sa a swa idantifye kòm Dye de gwo relijyon yo. Pou nou kapab jwenn sous panse sa yo, ki apiye legzistans de yon Dye kreyatè, omniprezan, ki gen tout pouvwa, petèt agiman teyolojik la kapab ede nou. Daprè panse sa a, nan linivè a, nou kapab wè aklè de karakteristik ki montre legzistans de yon entelijans kreyatris ki responsab de sa konsepsyon. Men, ki karakteristik konsa? Tradisyonèlman, yo toujou pale de de karakteristik. Premyèman, linivè a sanble gen yon bi. E dezyèmman, linivè a parèt twò konplèks pou l ta parèt konsa pa aza, e plizyè pati nan li yo twò byen akouple pou l ta parèt konsa pa aza. Et de cette façon, le but et la complexité de l'univers mache ann akò ak sèt kouran entelektyèl ineksplikab, don egzistans yon entelijans dezinyè. Men, kisa ki gen de verite nan bagay sa yo? Si Bondye pa t egziste, èske nou t ap kapab esplike tout fenomèn sa yo ki genyen nan legzistans? Ann wè. Pandan prèske demi syèk ke fizisyen teyorik yo, yo obsève atravè de plizyè dekouvèt, ke konsta nan fizik fondamantal la parèt ekstraòdinèman sere pou pèmèt aparisyon yon inivè ki gen vi. Sa vle di, sanble ke linivè a armonikman konstwi, sanble gen yon jeni divin ki te kreye tout bagay jan yo ye a. Paske si ta gen menm yon ti kal varyasyon mal, nou pa t ap egziste. L'extrême improbabilité ke plizyè varyab ajite d'une manière prometteur an favè nou jis pa yon chans, fè ke kèk syantifik e filozòf di ke se Bondye ki kreye linivè a, pou te ka konble nesesite nou yo. E gen anpil egzanp ki montre sa. Si nou ta pi lwen solèy la, tout dlo ki sou tè a t ap tounen glas. E si nou ta pi pre l, tout dlo ki sou tè a t ap seche, e lavi nou t ap enposib sou tè a. Si chan manyetik tè a ta pi fèb, planèt nou an t ap devaste pa la radyasyon kosmik. E si l ta pi fò, planèt nou an t ap devaste pa yon seri gwo tanpèt zèklè, e konsa gen anpil lòt egzanp. Pakont, pou anpil entelektyèl, kwè ke tout sikonstans sa yo, ke jan linivè a fòme a, te fèt sèlman pou nou te kapab egziste, t ap parèt yon ti jan egoyis. Lè n wè jan tout bagay ann amoni nan linivè a, pou sèlman pou sivilizasyon sa te kapab egziste, ke gen yon planèt aleka. ki nan yon ti vwazinaj ki rele sistèm solè de youn nan plizyè milyon galaksi ki egziste nan linivè a parèt trè enpwobab. Kisa ki fè nou si espesyal konsa? Gen anpil moun ki fè konnen ke linivè a pa t kreye pou nou. Men, se nou menm, kòm vi, ki ajiste nou ak sikonstans ki konpoze linivè a. E menm si nou ta aksepte agiman sa a ki parèt pi lojik, pa eskli legzistans yon kreyatè ki mete lòd de kòman linivè a dwe fonksyone. Avan Newton, te gen anpil diskisyon sou mouvman planèt yo. Yo te konn ap mande tèt yo èske se solèy la ki vire otou de tè a, ou èske se tè a ki vire otou de solèy la. Yo te konn ap fè deba sa yo pandan plizyè ane, e relijye yo pa t vle aksepte nouvo panse sa yo, paske akoz konsèp ke tè a pa t sant linivè a te gen gwo enplikasyon relijye ladan l, paske te gen anpil pwen dentèwogasyon apwopo de bi final linivè a. Se jis annapre ke Isaac Newton te vin kreye yon seri de enplikasyon ki te trè diferan. Pou moman sa a, yo te sispann fè diskisyon sou ki planèt ki vire otou de yon lòt planèt. Newton te poze tèt li kesyon sou koz natirèl ke planèt yo te konn vire a. Akoz li te yon òm relijye, li pa t konfòme l ak esplikasyon divin nan. E se konsa li te vin dekouvri lagravite. E gras a Newton, nou aprann ke lanati kapab òdone tèt li san okenn entèvansyon eksteryè ou omwen dans un grand nombre de domaines. L'idée de la gravitation universelle ouvri pòt a de nombreuses théories ki anglobe tout la nature au sein des principes universels. Yon seri de prensip ki pèmèt nou eksplike des phénomènes récurrents à des causes naturelles. De cette manière, yon nouvo konsèp de syans te vin parèt, kote lalwa divin yo pa t sèl kandida pou te founi yon esplikasyon de linivè a. Anfèt, lalwa divin yo te kòmanse pèdi teren sur les lois naturelles kòm ipotèz de moun k ap panse yo. Men, sa fè nou panse ke si la ras imèn ta toujou egziste pou plizyè milye dane ankò, a un moman done, evolisyon nou ap kapab revele nou chak mistè ki kache de planèt yo, e konsa rejte lide de kreyatè. Humm. Ann sipoze ke ou kreye yon jwèt videyo, a monde ouvert, avèk yon kapasite pou fè chak pèsonaj nan jwèt videyo a gen konsyans. Avèk le tan, pèsonaj sa yo pral gen pwòp wòl yo nan sosyete sibènetik la. E kèk nan yo ap kòmanse poze tèt yo kesyon de ki kote yo soti, kiyès ki kreye yo. Se konsa y ap kòmanse chèche jwenn yon fason pou yo eksplike chak fenomèn k ap pase nan mond yo a. Peu à peu, y ap kòmanse dekouvri mistè e sekrè de kòman mond yo a fonksyone, y ap konnen kòman algorit yo fonksyone. Gen nan yo k ap di li pa nesesè pou y ap panse ak yon èt siperyè a yo menm ki te kreye yo. Pa kont, tou ou ta, si yo arive gen sifizan konesans, y ap vin konnen ke se yon jwèt videyo yo ye. E lè yo fin konnen tout bagay de kijan mond yo a fonksyone, y ap bezwen konnen èske gen yon moun ki te pwograme yo. E y ap kòmanse chèche yon repons. Y ap vle kontakte w. E l ap vrèman difisil, yo p ap janm ka antre an kontak ak ou. Y ap tankou yon seri ti pwason ki andedan yon po kristal ki vle soti pou y al konnen lanmè a. Se konsa mwen kwè ke lasyans e lide de yon Dye ce n'est pas si combattu. Lobjektif lasyans se pa jwenn de rezon ki soutni ke Bondye egziste ou li pa egziste, men se pou dekouvri pito kòman lanati fonksyone. Nou sanble pèsonaj sa yo ki nan jwèt videyo a, k ap eseye konprann kòman mond nou an fonksyone. Tout tan sa yo e tan ki rete yo, lasyans ap dekouvri kòman kreyasyon an fonksyone. Nou p ap kapab e nou p ap janm kapab konprann Kreyatè a. Petèt nan plizyè milyon dane ankò, nou p ap poze tèt nou kesyon sa ankò, de kòman linivè a fonksyone, sinon kote moun ki te kreye l la. Petèt menm jan ak pwason yo, nati nou ki dirije pa yon espas de tan p ap kite nou soti nan po a pou n ka kontakte Kreyatè a, ke nou pa konn anyen de li ak sètitid. Nou pa konnen èske se premye koz la ki te kreye tout bagay e aprè pou l te disparèt, ou èske li la l ap gade nou? Èske se Dye relijye a ki gen tout pouvwa, ki omniprezan e ki omnisyan, ou petèt senpleman se yon koz, yon koz ki pa menm konsyan, ou se sèlman yon pwosès mèvèye ki fè sa te fèt? Pou le moman, nou pa konnen. Malerezman, pou jounen jodi a, nou pa gen sifizan zouti syantifik pou n tcheke legzistans de Dye. Men sepandan, nou pa genyen l tou pou n ta nye legzistans Bondye. E wi, petèt Bondye relijyon yo ki toupwisan, omniprezan, omnisyan, ki plen lanmou, ki jis, se li yo plis adore. E se li tou yo plis atake kontwovèsyèlman. Pa kont, gen yon seri kwayans entelektyèl trè enpòtan ki eksplike legzistans de yon Dye, vu d'un point de vue religieux. Malgre tout atak e kontradiksyon yo fè sou Dye sa a, youn nan konklizyon ki plis popilè yo pale de l'inexistence d'un Dieu tout-puissant est le paradoxe de la tout-puissance. Èske yon Dye te kapab kreye yon wòch ke li menm menm pa ka leve? Si l ta kreye l, ebyen li pa gen tout pouvwa, paske li pa ka leve l. E si li pa ka leve l, li pa toupwisan, paske li pa ka fè tout bagay. Pa kont, paradòks sa yo pa gen sans. C'est quelque chose d'illogique de par sa conception. La toute-puissance n'implique pas un pouvoir illogique. Bondye pa ka kreye yon marye selibatè, e tou li pa kapab kreye yon koulè ble k ap danse, o yon wonn tou kare. Paske sont des choses logiquement inconséquents. Se poutèt sa, lè yon moun di yon bagay konsa, se yon bagay ki parèt komik. Le fameux paradoxe du mal fè konnen, si Bondye toupwisan, li omnipwezan, omnisyan, epi li bon, ebyen, poukisa li pèmèt lemal egziste? Si Bondye pa kapab fini avèk lemal, ebyen, li pa toupwisan. E si Bondye kapab fini avèk lemal, ebyen, poukisa lemal egziste? Èske sa vle di ke Bondye pèmèt lemal egziste? E si se ta konsa, èske Bondye pa bon? Pozisyon relijyez apwopo de paradòks sa a fè konnen ke lemal egziste, se pa fòt Bondye, men se paske ak kapasite de bonte e de lanmou li genyen, li ban nou libète pou nou fè sa nou vle. Men se nou menm ki itilize libète sa a pou nou fè sa ki mal, men se pa Bondye. Le prix de la liberté, c'est le mal. E tou yo fè konnen ke Bondye, yon fason ou yon lòt, pèmèt le mal pour obtenir un plus grand bien de lui. Yon bagay ki sanble jodi a yon trajedi, aprè kèlke tan li ka vini ak de bagay ki bon pou kreyasyon an. Tout bagay sa yo fè pati yon plan divin. San dout se yon bon repons d'un point de vue religieux. Men ann eseye bay yon repons ak sa, depuis la perspective de yon kreyatè non religieux. Si tout sa ki egziste se yon antite ki kreye yo, gen anpil pwobabilite pou antite sa pa menm bezwen yon antite maskilen. Tankou jan kèk relijyon fè konnen sa, petèt akoz konpleksite li yo anpil ke nan antite sa pa egziste ni le bien ni le mal. Ann gade kreyasyon l lan. Èske sa vle di ke yon vòlkan mechan, lè li antre an eripsyon, li fini ak tout yon kominote? Sa vle di li mechan pou sa? Èske lè yon lyon tiye yon bèt pou l manje, sa vle di li mechan pou sa? Petèt sa ki parèt mal nan je nou, nan yon lòt dimansyon, se yon faktè anplis ki nesesè pou kreyasyon an. Lè nou fè tip de konparezon sa yo, nou pap defann yon moun k ap vòlè, e tou yon moun ki asasine yon lòt moun. Agiman ke mwen mansyone la yo ale pi lwen, ke petèt nan yon sans, le mal fè pati ineran di kawo ke legzistans bezwen. Nan tan pa nou an, nou poko ka jwenn yon repons definitif ak kesyon sa yo. Petèt nan plizyè milye dane ankò, n ap gen sifizan teknoloji e konesans epi n ap kapab rejte lide ki fè konnen ke gen yon Bondye, olekontrè, afime ke tout linivè a se yon travay atistik. E si l ta konsa, nou pa t ap poze tèt nou kesyon sa ankò, ke si Bondye egziste, men pito, ki kote Bondye ye? Nenpòt kwayans ou, kit ou se kretyen, oswa mizilman, jwif, agnostik, ate, eksetera, nou dwe respekte kwayans lòt moun. Ann fè lebyen, ede pwochen nou, padone, renmen lòt moun enkondisyonèlman. Chak jou se yon gwo kado, remèsye e pwofite l a chak minit. Lefè ke ou egziste se yon bagay ki depase nenpòt posiblite. Nou tout nou konpoze de menm bagay andedan nou, e de sèt fason, sa fè nou konekte avèk linivè a, e alafwa nou konpoze de sa ki te kreye tout bagay okòmansman an. Nou fè pati de premye enstans sa a, e se konsa l ap toujou ye. Gade lafwa w trè fò nan nenpòt bagay ou kwè. Tan yo difisil, si lafwa w ede w kenbe, ou pa bezwen ret atache ak lalwa divin yo ke èt imen yo enpoze nou nan inyorans yo. An majorite, gen nan kwayans sa yo ki pa fè pati de aktyalite a. Akoz kèk nan kwayans sa yo, se sèlman divizyon yo kreye, swa lagè, diskriminasyon, o separasyon. Si Bondye egziste, dènye bagay li t ap vle se sa k ap pase kounye a. Renmen moun, aprann gen konpasyon pou moun ki pa panse menm jan ansanm avè w. Gouvènman yo, legliz yo, non pa kòm kwayans e estrikti ekonomik, sèl bagay yo arive fè se mete divizyon nan mitan nou. E yo manipile nou pou nou defann pwòp enterè yo. Ou menm sèlman, ou dwe poze bon aksyon. Fè byen pou lanati a, pou zannimo yo, pou moun ki pwòch ou yo, e moun ki lwen ou yo tou. Renmen tèt ou, e renmen tout moun. E si Bondye egziste, l ap konnen ke chemen ou chwazi a, se li ki kòrèk la. Si n ap swiv, n ap wè ke nan videyo sa a, nou touche dè pwen sipèfisyèl. Nou pa fè videyo sa a nan entansyon pou nou ofanse kwayans pèsonn. N ap mande nou pou nou fè deba nan kòmantè yo, nan respè youn pou lòt. E pa bliye abòne ak chanèl la, e ban nou yon like.